Madam ki ansanm avèk nou ki pase la paske l genyen yon pitit li ke bandi kidnape. Se yè swa. Bonjour. Bonjour Pierre René, bonjour Dyesel Bobby Bossé. Bonjour tout oditè yo. E resan n aprann nouvèl la, yo kidnape pitit la, e travay li ta pral travay. Ok. Pitit la e premye pitit mwen li ye. Li te fin lekòl, lè l rive an segonn li fè yon pitit. Li vin wè nou te kòmanse peye fakilte pou li, se te mo li, nou vin pa t ka peye li, nou fè li, li di li pral antre nan ti djòb polis la. Li antre ladan li, men mwen e madan Sara m ye, papa li se chofè kamyonèt, nou te fè tout le nesesè, m fè 7 pitit, nou fè sa nou kapab avè nou, bon li vin antre nan ti djòb la. Li fè yon pitit, Papa l te mouri nan 12 janvye, yon fanmi ki te mouri. Mwen menm, li vin kite m gen 7 pitit, e li k premye. E li k fè sivi a, k ede m a tout lòt la yo. Gen ti pitit pa l la, yon pitit gason, li rele Gèlens, e li k fè seve ki ede m a tout lòt timoun nan yo. Ti kay mwen te kraze 12 janvye. Jiskaprezan, e li menm k ap, li kole, nou kole blòk la, men l poko fini ni. E li k ede nou tout. Se manman, yon manman lafanmi li ye. E konsa nou rele l manman lafanmi, tout lòt moun nan yo, tout e li menm ki ede li. Men yo men sa k pase nou la. M pa konn sa pou m fè, sa pou m pa fè. Se ke li pa moun ki genyen mwayen, paske li gon kòb fanmi sou kont li. Lè l touche ti kòb la, li pa antre lakay la avè l non. Depi nan wout li separe l pote l ba nou wi. Li pote l bay fanmi, separe tout li bay fanmi, epi tou l antre. M di tout m ap di Gèlin, rele Gèlin, Joseph Gèlin. Mwen di l Gèlin, e lè w malad, w ap travay, e pou fanmi w ap travay, e ou menm jou kouche w. Yo kidnape l yè swa? Wi, yè aprèmidi? Yè aprèmidi. Nan ki zòn? M pa ko konn nan ki zòn yo te pran l non, paske l te sot lakay li travay l te pral travay. E kòman n aprann nouvèl la? Se rele yo rele nou oubyen? Ou menm ou se ti frè l, pa vre? Ou se ti frè Guerline? Wi, wi. Ankò yon fwa m salye tout moun ki sou panèl la. E se yè aprèmidi, epi pitit li Guerlens li rele nou epi dabitid li gen li pral travay li ta sipoze travay maten an men yon fason pou l pa leve twò twò bonè li toujou ale nan aprè midi yon fason lendi e anpalan de demen si pou l te kapab travay se lè a lè l rive nan palè li toujou rele pou l di ke li rive. E nan palè l afekte? Wi, USP, sekirite, wi, USP. Vè ki lè yo di nou yo anlve l? Bon, se vè 6 è, lè yo fin konfime vrèman ke se kidnape yo kidnape l, epi pitit li a rele mwen, li di m sa. Nan ki zòn yo anlve l? Se Lanbi, Lanbi 3 li abite. Se soti Lanbi pou l desann nan palè. Li t ap sot nan palè pou l al Lanbi oubyen l ap sot Lanbi pou l al palè? Li t ap sot Lanbi pou l al nan palè pou l te kapab dòmi epi maten an pou l travay. Li te nan machin pa l, machin prive l. Ki machin machin nan ye? On Nissan li ye. Di, fè deskripsyon pou nou. On koulè gri men m pa sonje plak la. Ki mak, ki kalte Nissan? Èske m sonje l vrèman? M pa sonje. Non, gen Jeep Nissan, gen pikòp Nissan. Non. Gen Pathfinder, gen Nissan Pathfinder. Wi, Pathfinder. Ki koulè? Koulè griz? Griz, wi. Depi kilè li nan lapolis oubyen l ap travay nan inite palè a? Li nan ventyèm pwomosyon an. Li ap travay nan palè depi sou gouvènman Martelly. Answit, sou manda pwovizwa Privè a, li te detache ansanm avèk madam Privè. E kounye a la, li avèk Jovenel la. E se konsa, alò, mesaj nou vin fè pase la maten an, se ke mesye yo ki pran Guerline nan, Nou konnen vrèman pa gen bandi nan zòn sa yo. Se son de moun tankou jan Bob se ap fè e ap pale la, se son de moun ki yo detwi avni yo. Demajinalize. Wi, yo mete zam nan men yo, men se imen yo ye. Se imen yo ye paske dènye entèvansyon dam nan te fin fè la, e dam dènyèman lè anvan li te rive lakay li, li te gentan lage ma, ou wè se son, Marye avèk pitit li an. Ou wè se moun vrèman ki gen kè. Ki ap fè bagay sa yo men kòm yo Anpil nan yo gen konsyans. Kòm yo ba yo zam nan, yo konnen se a zam nan pou yo fonksyone, yo oblije fonksyone, yo oblije fonksyone men sa sèlman n ap mande nou, nou mande nou tanpri Fè nou, fè nou, fè nou favè a, paske Guerline, jan manman m di a, Ki tout non Guerline? Joseph Guerline. Joseph Guerline? Wi. Ki laj Guerline ka genyen? 40 an. 40 an? Li gen pitit? Wi, li gen yon sèl pitit gason. Yon sèl pitit gason? Wi. Ki laj ti gason l lan la? E ti gason an fè l nan 20 tan yo konsa, yon ventèn dane. Ok. Alò. Donk, n ap pale avèk mesye yo pou fè konnen ke tout sa Guerline genyen, se pou fanmi l, li pa gen anyen. Lè l touche, li tou depatcha kòb la, mete nan anvlòp pasi pala. Li pa fè anyen. Donk, si yo espere yo pral jwenn kòb nan men Guerline, donk. Pa gen kòb vrèman, pa gen kòb vrèman, pa gen mwayen. Ou wè mwen menm ki se ti frè l, ou wè pou dat li ap travay nan palè, kòmsi se pa yon moun ki pou l ap chache gen kòb pou l ap mete moun. Se yon operasyon gwo non touye ti chen. Otomatikman yo di palè. Moun nan pou moun nan konn nan palè, li pa ka peye kay li. Mwen menm ki. On bann pou kon bann moun palè detanzantan k vin kote m la, di m, bon, pa di sa, men nan palè li ye, vin kote w la, wè sa w ap fè yon bagay pou nou. Ou konprann? Ebyen se konsa. Yo kay wa, yo kay wa, epi menm zo yo pa jwenn. Zo yo pa jwenn. Si moun sa yo hot dog yo manje. Hot dog yo manje a salami, yo pa gen tonbe. Se konsa n ap fè apèl avèk. Yo mèt pase 15. N ap fè apèl ansanm avèk Izo, avèk Ti Lapli. Alò nou oblije prete mikwo a, li pa angaje sa, li pa angaje Radyo Karayib ni Tele Karayib, men nou mande. Èske nou asire nou se anwo yo ye? Bon, nou pa konn kote li ye. Nou te konn nan ki blòk yo anlve li, petèt nou ta. Bon, kòm se sou wout lè l ap vin nan palè, li rete le Lanbi. Mete si devan. Wi, si toutfwa. Si se nan men yo li ye. Si toutfwa se ta nan men yo. Petèt yo fè yon move kout antèn, yon move kout gidon, moun yo panse yo pran, se pa li menm. Se pa li menm. Oubyen petèt yo konn wè l ap sot nan palè nasyonal, yo konn se moun afè bon, poutan se nan dènye ranje a, moun ki nan dènye ranje nan palè a. Wi. Epi nan bag li, y ap jwenn siman, y ap jwenn badj, y ap jwenn zam menm 9 milimèt li. Nou mande tanpri, nou konnen ki lit ki gen ant polisye avèk bandi. Men nou mande tanpri, pa maltrete li silvouplè. E pa gen kòb la, pa gen okenn kòb, pa gen okenn kòb. E sa k fè yè lè nou pran nouvèl la, nou pa konn sa pou n fè paske nou gentan atann lè n konn tande jan y ap pale, nou gentan atann avèk sa k ka vin jwenn nou. N ap mande silvouplè fè nou gras la, fè nou gras la, li gen yon pitit, se li menm, se li menm ki kòd fanmi an, se li menm ki kòd fanmi an, se li menm ki tout bagay nèt. Tanpri fè nou gras la, pa kite nou pran yon pi move nouvèl ke sa. Mesye ankò yon fwa, tanpri, tanpri fè nou gras la, tanpri mesye yo fè nou gras la, fè nou gras la silvouplè. Mwen menm m mande nou silvouplè Guerline se li menm si m mouri ki antere nou m antere papa li ki antere nou tout fanmi yo sou kont Guerline yo ye li pa gen anyen nan men l non m mande nou fè nou gras nou gen manman nou gen ti frè tou li gon pitit ki pa gen papa ki pa gen okenn moun mwen menm m fin granmoun m pa ka fè anyen pou li fè li gras non pou l wè si l ta sove pitit li a tou li menm m mande nou fè li gras fè Guerline gras non. Fè Guerline gras non li pa gen anyen nan men ni men m mande nou fèl gras nou gen fanmi nou gen manman nou gen sè nou gen frè si nou tap travay tou nou te nan plas Guerline fò nou tap ede fanmi nou tou nou tap ede nou tap bay ti frè nou nou tap bay ti sè nou nou tout nou tap bay nou gen fanmi tou yo peye yo yo fè ti aktivite sosyal nou gen tout moun tou nou menm tout moun mezanmi Guerline se premye pitit mwen. Mwen menm tèt fanmi m ye. M pa janm ka gen kès non. Wi. M pa janm ka gen kès. M pa janm ka gen M pap bay manti non. Nou pa gen manti n ap bay. Nou pap bay manti. Guerline se li ki tout fanmi an. Depi sè a kouche se li menm. Manman avan l soti nan travay la, l pase la depi nan wout wi l separe ti kòb la li retire lo pou tout moun pou l vini nan kay la. Menm kay la poko fini lap fè pou mwen non mezanmi. Dakò lap fini la lap fini lap fini. Dakò. Mesye mesye pral relache Guerline. Dakò ale avèk avèk Reskonsab yo kap tande a. Dakò wap pale Pran sa an chay pou mwen reskonsab yo kap tande a paske avè nou Guerline ap travay. Avè nou Guerline ap travay reskonsab yo pran sa an chay pou mwen non. Pran sa pran pwoblèm Guerline an chay pou mwen Guerline Joseph. Kòm fò kòm fò w di l, nou kite w di li anba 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 polisye ki t ap travay avè yo a. A vre? Mèsi wi. Dakò, mèsi madam. Militè a. Ou wè ou wè yo antreprann nan men yo nan ti pò Sen Jozèf la. Epi e yo GPN nan? E kouman yo rele ankò? En kòman? E wè. Se pou mesaj sa a manman w pa twò konte sou li. Nou menm n ap met pye n nan dlo. N ap pale avè yo pou ou, wè si yo ta kapab. E m kwè y ap tande jounal la la, men si se kote w di y ap pral fè bagay, donk, Kafou ka kole ak ma. Mèsi anpil, wi. Dakò. Dakò. Epi, dakò, mèsi madam. Donk nou espere ke, wi, nou espere mesye yo tande kri ou, en, tande kri ou pou ke yo kapab libere polisye a la. Vwala. Genyen Pierre Bonus. Gen fanmi Chadin Aimé, Chadin Aimé, Chadin Aimé ki li menm t ap sòti nan komin Kafou, ki genlè t ap pral regle yon kichòy Pòtoprens, men l t ap tou dòmi. Li pran nan yon bourara nan katriyèm avni, madi aprèmidi, nan katriyèm avni. Bon, nèg yo bote Chadi Aimé. Madanm nan la, depi madi a, li pa bwè, li pa manje, riban nan ren. Donk, kòb nèg yo ap mande a, li bay tèt fè mal. Wi. Pierre Louis, alò, se Pierre Lonus Gilbert, Daphinus François, 2 jèn gason sa yo ki se moun Kòniyon, jiska prezan, donk yo poko 1 milyon dola ayisyen, demi milyon dola ameriken. Wi. Se sa yo mande pou konfrè sa yo. Donk, On radyo. Gen 25 an m ap fè bèk fè la a. Gen 25 an m ap fè bèk fè nan radyo mèt la. Se pa bon zanmi Bondye vin lage on klèb les amis de Bobby Guyane, les amis de Bobby de Chicago la. E on men devan, on men dèyè m t ap mache. Epi m di ok bon nèg ki nan radyo mande l on milyon dola ayisyen, demi milyon dola ameriken. Bon, sa nèt poko menm sot nan nen yo nan afè radyo. Pa gen 4 moun ki konnen. Epi n ap di mesye yo, donk, moun ki ba nou zam yo, fè yon jan retounen kont yo, wè, men se pa senp sitwayen sa yo, wè, moun k ap bat dlo pou fè bè, se yo n ap pran, wè, pandan ke n gen yon gwoup moun k ap alimante n, k ap fè n fè sa n ap fè a la. Wè, Leta ki pa mete lekòl pou nou an, ki pa pèmèt ke gen envestisman, retounen kont li. Men pa kont senp sitwayen sa yo k ap regle anyen an. Nèg sa yo pran kòb pèp la, se Peguy-Ville, se Vivi Michel, se kouman lòt kote a rele ankò kote wòz la, e aprè Vivi Michel la gen youn bò kote l la. Se la, Belleville, y ap bati gwo palè etsetera e nou tande se kòb, e se kòb nou, kòb ki ta dwe al jwenn nou nan katye popilè la. Fon pote boure sou nèg sa yo. Machann pap pa dab.